Bonjou, bonswa e byenvini ankò. Nan premye videyo a mwen te pale de kisa enèji feminen an ye. Nan videyo sa mwen pral reponn yon lòt kesyon ki trè enpòtan ki se poukisa enèji feminen an enpòtan. Jan m te di l deja, nan rankont mwen avèk enèji feminen an, se pa ke mwen t ap chèche vin yon lòt moun, men se paske mwen t ap chèche konprann tèt mwen plis. E se la mwen vin konprann yon pakèt bagay. Nou pase anpil tan nan ap aprann kijan pou nou reyisi, kijan pou nou travay, kijan pou nou pwodui, kijan pou nou rezoud pwoblèm, kijan pou nou pran swen lòt moun elatriye. Men, trè raman nou aprann kijan pou nou bati yon relasyon avèk pwòp tèt pa nou, kijan pou nou pran swen tèt nou. E pou mwen menm, se premye gwo enpòtans enèji feminen an. Mwen menm, li envite m poze tèt mwen kesyon ke m pa t janm konn poze avan. Kijan mwen santi m? Kisa mwen bezwen? Èske mwen vrèman ann amoni avèk tèl fason m ap viv, avèk tèl sitiyasyon, avèk tèl moun, elatriye? Si ou pa vrèman konekte ansanm avèk tèt ou, l ap difisil pou w konnen ki direksyon ki bon pou ou. Men lè relasyon mwen menm avèk tèt mwen te kòmanse chanje, mwen remake ke relasyon mwen ansanm avèk emosyon mwen te kòmanse chanje tou. Mwen vin konprann ke inyore emosyon yo, kache yo, oubyen kouri dèyè yo pa fè ke yo disparèt. Non! Yo kontinye pale atravè kò nou, atravè estrès, atravè fatig, atravè fason nou reyaji avèk lòt moun. Enèji feminen an pa aprann mwen kouri dèyè yo tou non, men li aprann mwen koute yo, konprann yo, akeyi yo, epi kite yo pase san ke yo pa kontwole lavi mwen. E sa vin pèmèt ke mwen vin gen yon lòt relasyon ansanm avèk kò mwen. Paske kò nou pale, lè li fatige, li di nou. Lè li bezwen repo, li di nou. Lè nou gen yon bagay ki pa ann amoni ansanm avèk kò nou, li di nou tou. Men anpil fwa nou pa koute l, nou jis fòse kò a kontinye. Jodi a mwen vin aprann plis konsyan. Mwen aprann medite pi pwofon. Mwen aprann danse. Mwen aprann bouje avèk prezans mwen. Paske kò mwen pa sèlman sèvi pou pote mwen, men li se premye kay mwen, kidonk mwen dwe alèz lakay mwen. Entwisyon an te toujou la, men enèji feminen an vin ranfòse l. Li aprann mwen obsève, rete an silans, koute ti vwa sa ki anndan mwen. Sa pa vle di ke entwisyon an li ranplase refleksyon. Men mwen kwè li ka vin yon konpayon enpòtan lè nou aprann koute li avèk sajès. Gen yon lòt bagay ankò ke enèji feminen an aprann mwen, se aprann resevwa. Pandan lontan mwen te panse ke se te bay, toujou pote, toujou ede, toujou fè, se sa ki vrèman fòs la. Poutan, mwen te bliye ke mwen ka resevwa tou. Mwen fèt pou m resevwa tou. Resevwa èd, resevwa lanmou, resevwa afeksyon, resevwa repo, resevwa benediksyon lavi a pote. Jodi a mwen konprann resevwa pa fè m fèb, non. Men mwen konprann ke resevwa fè pati de balans lavi a. Ou bay, ou resevwa. Enèji feminen an tou, li chanje fason mwen wè relasyon mwen menm ak lòt moun. Li aprann mwen ke konpasyon pa vle di kite moun pase sou mwen. Li aprann mwen tou ke dousè pa vle di feblès. Li aprann mwen tou ke mete limit pa vle di ke m pa renmen moun ki anfas mwen an. Li pa vle di ke m mechan pou sa. Okontrè, lè mwen respekte tèt mwen, mwen aprann respekte lòt moun pi byen toujou. Relasyon ki pi solid yo bati, alò yo pa bati sou laperèz, men yo bati sou respè, prezans, verite ak konfyans. Lòt enpòtans ke enèji feminen an pote nan lavi mwen, se kreyativite. Lè m ap pale kreyativite, pa sèlman nan kesyon fè mizik, nan kesyon art, non, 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 non. Men, m remake ke pi bon ide m yo vini lè mwen fè silans, lè mwen medite, lè mwen konekte avèk lanati, lè mwen konekte ansanm avèk pwòp tèt pa mwen, lè mwen sispann ap kouri dèyè ide. Kreyativite a tou pa vle di, jan m te di l deja, chita nan art, men li chita tou sou fason ou ka kreye lavi w chak jou, kreye posibilite, kreye solisyon, kreye opòtinite. E avèk tout sa, konfyans nan tèt mwen vin pran yon ti diplis. Paske, pa paske mwen vin pafè, men paske mwen vin kòmanse aprann a viv avèk prezans mwen, avèk tèt mwen. Mwen vin santi mwen pi pre verite pa mwen. Mwen kòmanse depann mwens de validasyon lòt moun. Mwen vin mande tèt mwen, èske sa ann amoni ak mwen? Alò mwen vin aprann mande tèt mwen sa. Kesyon sa a, li chanje anpil bagay. E li ka pèmèt chanje plis bagay toujou sou desizyon ke mwen gen pou m pran, elatriye. E lòt bagay ke mwen vin remake, se ke enèji feminen an, li pote lapè. Youn nan enpòtans ke li pote, se lapè. Pa paske lavi mwen vin san pwoblèm, men paske mwen vin pa santi mwen oblije goumen ak tèt mwen chak jou. Mwen toujou gen defi, mwen toujou gen dout, mwen toujou ap batay. Non. Men mwen santi mwen vin plis konekte avèk tèt mwen. E enèji feminen an vin aprann mwen sa sa vle di nouri. Nouri yon rèv, nouri yon relasyon, nouri yon pwojè, nouri yon kominote. Li fè m konprann tou, kòmsi si mwen pa nouri tèt mwen, m ap fini pa, kòmsi pa gen anyen pou m pataje ak lòt moun. Donk, se kijan mwen menm m ap nouri tèt mwen. Li aprann mwen, alò li ede m tou wè lidèchip yon lòt fason. Pou mwen, yon lidè se pa sèlman yon moun ki ap bay lòd, men se yon moun ki aprann koute, ki konnen pou li kreye yon espas pou lòt moun grandi, ki konnen kòman pou l sèvi avèk fòs li e avèk dousè an menm tan. Li ban mwen plis libète. Enèji feminen an ban m plis libète. Libète pou m viv daprè valè mwen. Libète pou m poze kesyon. Libète pou mwen pa santi mwen oblije rantre nan tout modèl ke sosyete a kreye. E pou m fini, youn nan pi gwo leson mwen aprann se ke enèji feminen an avèk enèji maskilen an pa la pou goumen youn ak lòt. Pou mwen, yo se de fòs ki konplete youn lòt. Enèji maskilen an ede nou aji, pran desizyon, pwoteje, bati. Enèji feminen an li menm, li ede nou koute, resevwa, obsève, kreye. Kisa ankò? Pran swen, repoze, rete konekte avèk tèt nou. Lè youn pran twòp plas, nou pèdi ekilib. Kidonk, youn mache ak lòt. Se sa ki pral kreye balans lan. Li vin fè nou viv plis ak konfyans e an konsyans tou. E se la mwen mete fen avèk videyo sa. Men kite m di nou, mwen nan wout la toujou. Mwen fèk kare ap aprann. E m fèk kare ap dekouvri toujou de bèl enèji sa, bèl vibe sa. E mwen di nou mèsi paske nou pran tan nou, nou gade videyo sa. Mwen di nou a la pwochèn.